Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Noël J Point NL. Jodi a mwen pral eksplike kòman w ka rive edite yon videyo sou yon aplikasyon ki gratwit. Aplikasyon sa rele VN, tankou jan n ap gade sou ekran la. E nou abitye a stil de videyo sa yo deja. E chak kote m pral bay yon eksplikasyon, m ap met 2 ti pwen wouj anba l. Tankou n ap gade la, n ap wè VN. VN nan se yon aplikasyon ki totalman gratwit. Ou dwe ale nan Play Store, ou kapab ale nan Play Store, ou download li, oubyen si w pa vle di download, ou di w telechaje l sou telefòn ou an. Yn fwa ke w fin telechaje aplikasyon an sou telefòn ou an, ou gen pou wè l sou ekran w lan. Kounye a, depi w gen l sou ekran w lan, w ap fè klik sou VN nan. Depi w fè klik sou VN nan, w ap vin genyen tablo sa anfas ou. Lè w jwenn tablo sa anfas ou, premye sa w ap fè, w ap gade anba, w ap wè yon ti siy plis. Ti siy plis sa w wè a, ou pral fè klik sou li. Lè w fè ti siy klik sa, se lè w fè klik sou ti siy plis sa, sa vle di w ap kontinye avanse avèk pwosesis lan. Lè w fin fè klik sou ti siy plis lan, w ap gade anlè a pou wè kote m met 2 pwen an, li di New Project. De kote ou pral wè ki make New Project la ki gen ti siy sizo sa, ou fè klik sou li tou. Lè w fè klik sou ti siy sizo a, men ki kote w rive. Lè w rive la, w ap wè anlè kadran w lan, ou wè pil imaj sa yo n ap gade la, w ap wè anlè kadran w lan, sou bò goch la make videyo, sou bò dwat la make foto. Sa w wè ki limen an, se li menm ki an fonksyon. Sa vle di la n ap gade la, anlè a nou wè videyo a, li limen. Videyo a ki limen an, sa vle di tout sa m ap gade anba yo la, se videyo yo ye. Videyo sa yo ki kote yo ye? Yo nan galri telefòn mwen an. Kounye a mwen menm, sèlman sa m ap fè, m pral chwazi chak videyo, m pral fè klik sou chak videyo mwen bezwen edite a. Paske sa yo se nan galri telefòn mwen menm. Paske pa bliye non, lè w fè yon videyo, lè w fin fè videyo a, videyo a ale kote ki di foto a. E lè m di galri a, se la m ap pale, kote ki di foto a. Depi w fin fè yon videyo, tout sa w filme, tout sa ou fè foto, yo parèt sou ekran telefòn ou an, kote ki di foto a nan galri a, yo ap parèt la. Kounye a n ap gade, n ap wè bò goch la, bò dwat la, li make foto. Ou wè foto a vin limen la. Tout sa n ap gade anba yo la, se foto ke yo ye. Si l sou videyo, se videyo sa k anba yo ye. Si w wè l sou foto, sa vle di se sou tout sa n ap gade anba yo, se foto. Ebyen, m ap chwazi foto ke m bezwen, m pral edite yo. Ou wè kote m fè ti de ti pwen sa yo, se la m ap edite foto a. Sa vle di, lè w fè klik sou foto ou pral edite a, ou gen pou wè gen yon nimewo ki moute sou li. Sa vle di, chak klik ou fè gen yon nimewo ki moute sou li. Gade anba kounye a, w ap wè yon ti siy ble. Ti siy ble sa sou ki fè yon flèch vè la dwat, ou fè klik sou li, epi pou w ka edite videyo sa yo ou te chwazi a. Kounye a, depi w fin fè klik sou ti flèch ble sa, epi w ap gade la, w ap wè ou genyen tout videyo ou te seleksyone yo, tout nèt kounye a yo gentan rive sou aplikasyon VN nan. E ti flèch sa a m soulinye anlè a la, lè w fè klik sou li, se pou w ka avanse videyo a, w ap wè videyo a kòmanse woule. Si w ap gade anba kote m fè de ti klik la, se videyo, premye videyo, premye foto m te chwazi a, se li menm kounye a ki la. Gen posibilite pou m fè anpil travay sou li. W ap wè la, wè gen yon ti kadran an jòn. Ti kadran an jòn sa, si w wè pandan videyo a ap woule a, ou fè klik anlè a, kote imaj sa yo ye, anlè ti flèch la, ou fè klik la, w ap wè yon ti tablo konsa ki parèt anfas ou. Ti tablo sa, premye ki bò goch lan, e ou wè gen yon siy yon imaj ki double, sa vle di depi w fè klik sou imaj sa, e l ap double premye imaj sa w te genyen an, paske sou sa w wè ti ekriti jòn nan te ye a, depi w fè klik sou li kounye a, l ap double imaj ou an. Konsa tou, dezyèm lan, twazyèm lan, nou poko ap pale de li, men katriyèm lan, si ou double imaj ou an, konsa tou katriyèm lan, se pou ka rive e ranplase imaj. Tankou m gen dwa gen imaj sa, m vle ranplase l pa yon lòt, lè sa kounye a m ap fè klik sou li. Ann ale kounye a nan dènye a ki gen yon ti poubèl. Si imaj mwen genyen an, imaj ki seleksyone a, m bezwen delete li, m ap sèlman fè klik sou ti poubèl la, epi imaj sa delete. Ou wè la tou kounye a, se E klik m te fè sou premye a, lè, kote w wè m mete de pwen an, se imaj orijinal m te genyen an. Dezyèm lan m pa met de pre an, ou wè gon ti kadran an jòn, sa vle di se kopi m fè a. M te chwazi premye a ki double imaj lan. Depi m chwazi premye a, kounye a la m vin gon kopi de premye imaj m te genyen an. Imaj lan vin parèt a ti jòn sa sou kote l, epi premye a se orijinal la. Poutèt kisa ou oblije double yon imaj? Nou pral eksplike poukisa. Lè w bezwen, tankou premye imaj lan ou te genyen, oubyen nenpòt imaj ou genyen sou VN nan, ou bezwen fè l pi long, tankou ou bezwen yon minit, ou bezwen plis ke segonn, tankou chak sa k parèt la, li gen dwa 3 segonn, 2 segonn, ou men ou bezwen plis segonn, oubyen ou bezwen pou l rive yon minit. Kote w wè m fè ti siy lan, kote m fè met de ti pwen yo, w ap wè, depi w fè klik, depi imaj lan t ap avanse, epi ou fè klik e sou imaj lan ou genyen anlè a, pandan l t ap woule, epi w ap wè l parèt konsa. Lè w wè l parèt konsa, ti flèch sa a, ou ka met dwèt ou sou ti flèch sa a, epi ou avanse imaj lan, ou met dwèt ou sou li, ou avanse imaj lan san difikilte. Lè w avanse imaj lan san difikilte, kounye a, ou gen dwa rive sou 1. Si l rive sou 1, sa vle di imaj sa a, l ap fè yon minit pou l ap pase. Pandan l ap pase a, si se voice w ap mete sou videyo w la ke w ap edite a, w ap mete voice sou li. Si yon minit lan, kantite è a, ou wè l pa sifi, w ap sèlman double imaj lan yon fason pou w ka gen nonb tan, nonb dè, oubyen nonb de minit, an nou di nonb de minit w ap bezwen an pou w ka kontinye di sa w bezwen di a. Tankou la kounye a, se yon lòt imaj mwen chwazi, sa se dènye imaj lan, mwen chwazi l. Lè m chwazi dènye imaj lan, kisa m fè? Mwen fè klik sou li. Lè m fè klik, men pou fè klik sou imaj lan, pou ti flèch sa parèt pou ka avanse imaj lan pou fè l pi long lan, fòk ou te kite videyo a ap woule pandan videyo a oubyen imaj lan. Sa m ap moutre kounye a la, se tankou yon moun ki gen yon videyo ki a tout son sou li. M poko al eksplike kòman pou mete son nan aplikasyon VN sa. Se tankou yon moun ki gen yon imaj, li genyen plizyè videyo ki tou gen son sou li, kounye a l vle edite l nan VN. Tankou l gen dwa gen 2, 3 videyo ki gen son sou li, la l ap annik parèt, l ap chwazi tou lè 3 videyo sa yo, epi ap monte la, epi aprè l pral fè rès travay yo. Aprè nou gen pou nou eksplike kòman ou ka mete son nan aplikasyon sa, aplikasyon ki rele VN nan. Paske sa m ap eksplike kounye a la, se pou ka seleksyone imaj, double imaj, oubyen delete imaj. La nou genyen toujou, tankou m soulinye, e de ti pwen m mete a la, se kote pou ka rive ranplase imaj. Poukisa w ka ranplase yon imaj? Tankou si m te gen yon premye imaj, epi aprè imaj sa, m te bliye m pa t seleksyone yon lòt imaj. Sa m ap fè? M ap sèlman double imaj m te genyen an, epi m ale nan dezyèm e sa m genyen an ki vin sanse yon kopi a, epi m pral fè klik sou kopi a, epi lè m fè klik sou kopi a, sa m pral fè? M ap wè ti jòn sa, ti tablo sa parèt anfas mwen konsa, epi kounye a sa m ap di, m ap fè klik kote wè m fè de ti pwen an, sa vle di m pral ranplase imaj mwen an. M gen dwa double imaj mwen an, men dezyèm lan m konnen ranplase m pral ranplase l. Yon fason pou m pa delete sa m te gentan fè deja, m sèlman double imaj lan epi m ka ranplase l. Depi w fè klik sou ranplasman an, w ap wè ou retonbe ankò. W ap wè w retounen sou tablo ki genyen foto, videyo, epi w ap chwazi sa w bezwen pou ranplase imaj lan. Se konsa, tout sa yo, se yon fason pou ka rive edite sou VN. VN se yon aplikasyon gratwit li ye, kote pa gen difikilte pou ka rive aplike tout sa w bezwen fè sou VN. Aprè nou pral montre kòman w ka ekri sou VN e n ap fè plizyè videyo sou aplikasyon sa. Ou menm ki poko genyen yon aplikasyon gratwit, ou ka eseye l epi l ap mache paske mwen menm m fè anpil videyo sou li. Lè ou bezwen mete son, kounye a ou pral gen lòt kote pou mete son. Men dènye imaj sa n ap gade la, se yon imaj mwen menm, m chwazi, m di bon kounye a, m ap ranplase imaj sa paske e pa t li pou m te chwazi. Epi m just mete ranplase, epi m mete l. Men tankou jan m di nou, pou w ranplase oubyen pou w double oubyen pou ti kadran jòn sa parèt la, fò w kite videyo a ap woule. Pandan l ap woule epi w fè klik anlè a sou imaj sa w genyen an, kote ki di verset du jour lan, ou fè klik sou li, epi lè sa kounye a l ap kanpe. Lè l kanpe, epi kounye a ou ka avanse imaj lan avèk ti flèch sa, ou avanse l pou fè l vin pi gwo, epi konsa tou ka rive l konsa. Epi se te yon gran plezi pou m te ansanm avèk nou jodi a. Ekskize, gen yon bagay mwen pa t di, m te bliye. Lè w fin edite tout sa w genyen ou te genyen pou mete sou aplikasyon w fin mete yo, w ap voye je w anlè a, kote w wè m mete 4 ti pwen sa yo. E premye 2 ti pwen m mete a, se pou ka sovgade tout sa w te sot fè yo nan VN epi, wi nan VN, tankou ou gentan fin fè yon bagay ou ko sovgade l nan VN ou poko itilize l. Men konsa tou, lè w fin gade l, si tankou w ta vle vin fè yon chanjman ladan l, oubyen ou poko vle edite l, ou kite l la. Lòt ti siy n ap gade a, kote ti siy an blan sa a ki ti flèch vè lewo a, epi ki gen penti ble a sou kote li a, ti kadran ble a. Kounye a, kote sa ti flèch sa w ap gade a, depi w bezwen sovgade sa w sot edite a nan galri w la, kounye a annik fè klik sou li, epi w ap wè l di w fè yon ti tann epi l ap sovgade l pou ou.